Èske w konnen sa k ap ret tann ou lè w deside kite Ayiti pou yon lòt peyi? Se sijè sa m gen pou m debat jodi a. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Lakay nou nou chaje atis. Tout nèg nèt se atis. Men pèsòn pa kapab di w, pa deside pou yo di w kòman yo fè rive. Lè w gade yo, yo toujou chèlbè, yo toujou fre. Men, mwen menm ansanm avè w, ki konnen ke moun sa yo se yon idòl pou nou yo ye, m panse ke l t ap fè nou plezi pou yo ta di nou kòman ke yo fè rive, kisa ke yo fè, pou yo esplike nou. Men w pa jwenn sa souvan. Se la ke mwen menm mwen vini, ou wè m kreye ti show sa pou m ba nou ti kal edikasyon sa, pou m fè nou konnen men sa k ap tann nou avèk lè w gen de chwa w fè. E m ta vle fè anpil moun konnen ke show sa rele Ti Bondye Show, se pa pou m minimize Bondye, men se pou m fè diferans ant nou menm a Bondye. Se pa pou m minimize Bondye, men se pou m fè diferans ant nou menm a Bondye. Se mwen menm, m son moun, m son ti Bondye k ap fè show sa, men se pa Bondye k ap fè show sa. Se sa ke m vle fè nou konprann. Se sa fè sa show sa rele Ti Bondye Show. Antouka, ban m tounen sou sijè a. Atis. Nou gen tout sa yo, men yo pa janm kapab esplike w kòman yo fè rive. Rezon ki fè sa se paske nèg la li menm li gen yon prestans pou l kenbe. Si ke l di w wout la gen pikan, ou gen dwa pa pran l pou atis ankò. Ou gen dwa chwazi denigre l. Se rezon sa ki fè w ap wè anpil nan yo pa deside di w men kòman yo fè rive. Men lè yon nèg, kit li t atis oubyen yon moun, avan w wè l rive, li vin isi, avan pou l rive, l ka manje oubyen li nòmal li, pou l nan nòmal li. Moun sa, ou pa konn sa li andire non. Sa fè sa pafwa n ap toujou wè ke lè w wè yon moun ki te Ayiti, li fè yon ti transfè pou nou, si n te konn sa l andire, nou t ap gade l byen, nou t ap jere l pi byen. Pase menm lè w wè se 50 dola li ye oubyen 20 dola, w t ap ba l anpil enpòtans, ou t ap bat pou l fè w nonb de jou ke l kapab fè w la. Paske menm lè ke m ta pran tout tan m pou m di w ke bagay yo pa fasil, ou p ap janm ka rive konprann. Ou wè travay ke w pa vle fè Ayiti a, se li menm moun sa ap fè isi pou l voye kòb sa ba ou pou w ka al fè sa w gen pou fè a, oubyen pou w manje. Travay ou pa vle fè Ayiti a, tankou kèlkonk mason, al travay kay moun, anpil lòt toujou. E pandan se tan, ou va gen anpil n ap di non, se pa vre, se travay ki pa gen Ayiti. Ou wè anpil nan nou, menm lè te gen travay Ayiti, ou pa t ap pral travay. Tande sa m di w byen an, menm lè te gen travay Ayiti, ou pa t ap pral travay. Paske mantalite l nan mantalite w. Anpil nan nou, n ap ret tann toutan se moun ki pou lonje men ba nou. E sa fè sa wè ti show sa, tan ki ke pou n ta aprann de li, kòmsi ke nan yon sans, tande sa m ap di yo pou w fè l fè, pou w fè siksè pa w. Pa ret tann se moun k ap lonje men ba ou. Lè sa ou wè, lè moun nan voye yon degouden ba ou, ou pran l, ou boule l, paske ou pa konn mizè l pase, ou pa konn sa l pase. Kisa l ap andire pou l fè 50 dola sa l voye ba ou a? M pa konnen si w wè tablo sa dèyè m nan. Tablo sa, se kòmsi yon ti tablo m mete ansanm, mete yon nonb de pri ke bagay ke nesesite w ap bezwen lè w vwayaje oubyen lè w deside vin rete isi, lè w pase pa Meksik e ou pase anba fil, tankou se pa manman w, papa w ki te ranpli pou ou, men kisa w ap gen pou w ap andire. Oubyen w te gen yon bèl ti machin Ayiti, ou te gen yon bèl ti biznis, ou deside vann tout sa w genyen pou w vin Ozetazini, enben men sa k ap ret tann ou. Menm jan ke w ap bezwen kòb pou byen, pou w depanse nan wout la, w ap bezwen kòb tou pou w kapab rete, pou w kapab endepandan lè w rantre isi. Tankou pou peye kay, pou manje, bil telefòn. Epi souvan nou pa gen tout sa yo. Nou vini avèk yon espwa ke n ap jwenn yon lòt, n ap jwenn yon travay la pou la. Le pi souvan se pa ka a. Sa ka rive youn nan nou, minorite nan nou an fè l jwenn li, men sa pa vle di nou tout ap jwenn menm chans lan. E sa fè sa mwen menm mwen fè ti tablo sa pou m kapab montre nou, paske si w gen ide sa, ou kapab, si w gen ide sa, se sa ou pral fè, se sa k nan panse w, ou ka gen yon ide, men sa k ap ret tann ou. E ou menm ou kapab refè kalkil ou oubyen repanse bagay yo avan ke w fè l. Bi Videyo sa, se pa pou fè w konnen ke w pa ka vwayaje, ou pa ka deside vle vin Ozetazini. Mwen m ta vle ke nou gen lespri. Gen lespri pa vle di kann li pou sa. Se pa paske w kann li pou w panse ke w gen lespri. Se sa ke m vle fè w konprann. Se pou n fè tèt nou travay. Fè tèt ou travay. Avan w kite Ozetazini, avan w kite Ayiti, eskize m, konn pou ki rezon ke w ap kite Ayiti. Èske se pou grangou? Èske w gen yon avni? Èske w ta renmen gen lajan demen si Dye ve? Èske se paske ou pa manje twò souvan Ayiti? Pou ki rezon ke w ap vann machin ou genyen an? Oubyen w ap vann tout ti biznis ou genyen an pou w kapab vin Ozetazini? Pou ki rezon? Antouka, ann ale nan ti tablo a. Ok? M ta swete ke nou tout kapab wè l byen, paske e tablo sa a, m ta renmen nou tout konprann li, paske m panse l vrèman enpòtan, l ap ede nou, l ap itil nou, l ap itil nou, espesyalman si w gen ide vin isi deja. Premye sa m gen la, lè yon moun lè w vwayaje, tankou lè w vin rete ou vle pou w vin travay, w ap bezwen kay pou rete. E sa ka rive ke si w se yon sèl moun, ou pa gen timoun ansanm avè w, ou pa gen madanm, w ap bezwen yon chanm kay pou w rete. Le pli souvan sa e kay yon lòt moun. Kay moun nan, moun ki lwe chanm kay yo, tande sa m ap di nou byen wi, moun ki lwe kay pa chanm, tankou la moun nan gen, l achte yon kay epi tou li deside lwe yon lòt ayisyen yon chanm kèlkonk, le pli souvan li baze l de 500 dola. E sa ka rive tou, gen kote ou gen dwa jwenn li a 800, sa pral depan de moun nan. Men kote w ap jwenn li a 500 dola a, kay sa a, se kòmsi w te Ayiti ou te ye, ou te nan yon chanm kay w ap peye 500 dola pou li pa ane a. Ok? Se nan menm stil la. Nan menm stil la. So, sa ka rive ou gen dwa viktim, sekirite w pa sekirite, pa an sekirite. Sekirite w pa an sekirite. Apre lè w fin jwenn kay la nan 500 dola, w ap bezwen yon machin k ap nan, w ap bezwen yon machin pou al travay. Si Bondye fè pou ou jwenn travay sa. Sa ka rive lè w fenk vini, ou p ap ka achte yon machin nèf, oubyen ou p ap ka achte yon machin ki nan 10, 15 mil dola. Men ou ka jwenn yon ti machin 2 a 5 mil dola. Men lè w fin jwenn 2 ti machin 2 a 5 mil dola sa, men sa pa vle di ke pwoblèm ou fini. Ou gen dwa wè ke ti machin sa, li ba ou, li ka ba ou yon 6 mwa. 6 mwa, petèt 1 an menm, sa pral depan se si w gen kòb pou repare l de pwoblèm l ap ba ou chak mwa yo. Apre sa, asirans, asirans ou gen dwa de 150 jiska 250, oubyen gen dwa plis tou. M pa vle moute twòp pou n di ke pè m ap fè nou pè, ki fè ke se nimewo sa yo m mete. Plis bil telefòn ou, yon bil telefòn 50 dola, sa vle di lè m di bil telefòn se pa mwa, paske fò w achte telefòn nan. Si se yon nèg, se atis ou ye, w ap bezwen yon telefòn k ap nan 1000 dola. E pou pi piti, w ap bezwen 1000, lè w fin achte telefòn nan pou 1000 dola, plis pou peye l pa mwa, sa ka rive w ka jwenn li nan Metro PCS pou 50 dola. Si w se Samsung oubyen iPhone ou pral dèyè, e ou deja konnen telefòn sa pou achte l tou an kach, w ap bezwen 1000 dola ameriken pou l. Sa ka rive w, si yo gen yon deal, ou dwa peye, yo gen dwa retire yon 200 dola sou li, oubyen yon 250 dola. Ok? Men, pri sa, 50 dola pa mwa sa, li ka plis tou. Li pral plis, sa pral depan de plan ke w pran. Epi tou gen kouran, dlo, entènèt nan kay la. Si se yon chanm ou lwe nan men yon moun, tout sa yo ap enkli. Si se yon apatman ou lwe, tout sa yo se sou kont ou y ap ye. E le pli souvan, yon chanm apatman ki pou kont li, li nan 1000 dola. Nan 1000 dola, sa pral depan de ki kote ou jwenn li. E pandan se tan, kote sa yo m di w la, sekirite w pa garanti. Yon chanm kay, ou pa gen sekirite, ou pa nan liks. Ou pa nan liks. E apre sa, pou manje, sa pral depan, ui, e ou ka depanse yon 100 jiska 300 dola. Sa pral depan de sa w manje oubyen ki sa w deside manje, ok, pou mwa a. E konsa tou, li gen dwa plis tou. Paske si w pral la, si w pral manje deyò, pou kont ou, nan yon jou, ou gen dwa depanse 25 dola, oubyen si w ap manje McDonald's, ou gen dwa depanse yon 10 dola pa mwa, oubyen si w p ap fè manje lakay ou kòm se gason w ye, li ka koute w nan 100 dola, bon, li pa, 300 dola pa ap menm twò piti menm pou yon mwa. Pa bliye, gen 30 jou nan yon mwa, si w depanse 10 dola pa jou, sa gentan, m kwè sa, e 10 pa 30, sa gentan ba w 300 dola, pa vre? Si w pa menm fini menm, pase w ap depanse plis ke 10 dola pa jou. E ou pa ka di m 10 dola, ou al achte yon McDonald, li p ap kenbe w pou tout jounen. Ok? Apre sa, gaz pou al travay. Si w di ke w pral travay, ou gen machin ou pral travay, sa ka rive pou mwa w depanse 100 a 200 dola nan gaz. Sa pral depan de ki distans ou pral travay la. E si w di w pa pral travay, ou pa bezwen gaz, w ap itilize sa, ou pa bezwen machin nan, ou pa bezwen machin nan, w ap elimine tout sa yo, w ap achte yon bekàn. E kote w pral rete avèk nan apatman 500 dola, ti bekàn sa w ka leve demen si Dye vle w pa jwenn li, yo vòlè l. Kit ou te kadnase l oubyen ou pa t kadnase l, paske toujou gen moun ki nan nesesite nan zòn sa yo. Mande moun, mande fanmi w lan w gen isi a, l ap pou w wè ke se si m nan manti ansanm avè w. Apre sa, plis, lè w vini, lè w vini si w wè w fè yon chwa konsa, se ou gen dwa gen 2 timoun, 3 timoun Ayiti. 2, 3 timoun sa yo, fò w voye bay ba yo, m pa konn ki konbe w pral voye, m mete w pwen entèwogasyon. E an total, mete w ap bezwen 1000 dola pa mwa, 1000 dola pa mwa. E lè w vini, si w vini w jwenn yon ti djòb nan McDonald, ou pa pale anglè, yon dishwasher, pou lave veso, e konbyen yo pral peye w, se 8 dola pa è, 8 dola pa, e 8 dola 50 pa è. Si w fè 8 èdtan, y ap ba w 64 dola pou jou a. Apre sa, si w fè chak semèn ou fè 40 èdtan, w ap fè 340 dola. Chak 2 semèn, w ap fè 680. Sa k fè m mete l ba chak 2 semèn. Anpil travay, se pa 2 semèn yo peye. Ok, 680. E pa mwa, ou vin fè 1360 dola. W ap fè 1360 dola, taks poko soti ladan l. Taks poko soti, ou gen 3, m kwè 3 tip de taks, e sa pral depan de kote w ye a tou. E si se nan, sa se pou Florid la, si se nan lòt eta w ale, si se nan lòt state w ale, e tankou New York, sa, pri sa m deja konnen l ap depase pri sa. Ok? E mete move jan la. Rezon ki fè m mete move jan an, se paske si sa ta rive ke ou rive kay yon moun, kòmsi ke li ba w yon kote pou rete pou 2, 3 mwa, e menm lè se te yon fanmi w, apre sa ou wè bouch moun nan gentan ap kòmanse ap boude. Èske se fòt moun nan ki fè l ap ba w move jan an? E pa fòt li. Rezon ki fè l ba w move jan an, se paske tout nimewo sa ou wè la, tout vin chanje. Kay la gen dwa rete menm jan an, e tout, menm machin nan, tout, pifò nan bagay sa yo vin chanje. Dlo, kouran, tout bagay sa yo vin, bil yo vin, yo vin ogmante. Paske w ap benyen, w ap itilize kouran, w ap fè tout lòt bagay. Se sa fè sa pafwa ou wè moun nan li menm, sa ka rive ke menm 40 èdtan l pa fè. E anpil biznis Ozetazini se an 2 tan yo ye, se yo gen 2 faz, yon cho oubyen yon frèt. Yon lè yo vrèman gen afè ladan yo, yon lòt moman, yo pa gen. So se sa k fè sa ke moun nan li menm, lè li rive nan sezon ki frèt la, kote pa gen anyen an, li kòmanse ap fatige paske li pa ka peye bil la. Li fatige pandan se tan ou menm sèl sa w fè, se kouche la, leve kouche, ou pa ka toujou nan travay. Le pli souvan panse moun nan se rayi l rayi w pou fanmi pou l ap ba w move, se pa fòt li. Se panse l ap panse kòman l pral fè peye bil yo. Kòman l pral fè peye bil yo. Alò, yon moun, ou gen biznis ou Ayiti, ou gen yon ti biznis Ayiti, pa vre? M pa wè pou ki rezon w oblije ke vann tout sa w genyen oubyen w gen yon bèl machin Ayiti, vann li pou vini Ozetazini. Ou vann ou vini Ozetazini pou ka fè kisa? Pou ka vin peye bil pou vin peye bil pou peyi a. Pandansetan, kòb sa w gen nan men w lan, ou gen dwa itilize l Ayiti, ou fè yon bèl bagay ansanm avè l. Ou fè yon bèl bagay ansanm avè l, oubyen w chaje yon fason pou ogmante biznis ou, pou fè biznis ou vin ba w plis benefis. Kite Ayiti al nan lòt peyi, kit ou te Chili kèlkonk, sa pa vle di ou pral reyisi pou sa non frè pa m. Si w pa gen yon avni depi Ayiti, ou pa gen yon panse depi Ayiti, ou pa gen yon bi depi avan w kite Ayiti, lè w kite Ayiti w al kote w prale a, pa gen anyen ki garanti. Pa gen anyen, sa pa vle di ou pral manje toutan. Sa pa vle di mizè fini pou sa. Okontrè, mizè w fenk kare kòmanse. Se sa anpil nan nou pa konprann, mwen m panse ki fè ke le pli souvan n ap kouri, n ap kouri pou n kite Ayiti. M konnen bagay yo pa bon, se vre. M konnen gon chomeko deyò a, dèyè a, gen yon ensekirite. M fè nouvèl menm jan ansanm avè nou. Ni m pa di w pa kite Ayiti. Kite l avèk yon bi. Kite l paske ou konnen ke ou vle yon bagay ki yon ti jan pi mye. Kite l, paske lè w rive ou konn sa w pral fè? Ou pral travay pou w fè siksè. Men lè w kite l ou vini se paske ou rayi Ayiti kèlkonk bagay, panse ke ou pral jwenn yon pi bon travay. Pa gen anyen ki garanti Ozetazini. Nenpòt ki peyi ou prale a. Espesyalman si w se yon parese. Ou pa gen okenn siksè ou pral fè. Ou p ap vle travay. E depi ou pa vle travay, m pa kache di w, pito w te rete Ayiti. Paske isi, pa gen bagay, kit ou vle, kit ou pa vle, si w pa vle fè sa, wè m di w pa vle travay. Si w ta jwenn ti djòb sa w pa vle travay. Ha, pa gen moun ka pase tou lakay li pou anpil tan non, frè pa m. Move jan ap touye w. Move jan, e w oblije konprann moun nan. Bagay yo pa fasil. Bèl building nou wè isi yo pa vle di ke kòmsi ke yo vini fasil konsa. Si yo te fasil konsa, nou menm nou t ap gen yo lakay nou. Nou t ap genyen l lakay nou. E m pa fè videyo sa pou m fè pèsòn pè. Mwen fè l pou w ka konnen men sa ki ka pre tann ou lè w vini. Lè w pran desizyon pou w vann ti machin ou gen Ayiti a, pou w vann tout ti biznis ou genyen an, kòb ou pral prete a pou w vin pou w kite peyi a pou w ale pou w al nan lòt peyi a, ou te ka itilize l pou w fè yon lòt bagay pozitif ansanm avè l menm kote ou ye Ayiti a. Ou pa bezwen kite Ayiti pou w fè siksè. Ou ka Ayiti, itilize Ayiti, okontrè, Lè w vin isi, ou vin isi tankou ou fè ou fè wè w tankou se yon bòs. Lè m pale w se yon bòs, ou se yon atis. W ap byen mennen, w ap byen pase. Se tèt nou pou n fè travay. Blan an se tèt li l fè travay. Se tèt nou. E tout kapasite n genyen an, blan an genyen an, Bondye ba nou menm kapasite a tou. Sèl diferan ki gen an se ki kote ou fèt la. Se ki kote ou fèt la ki diferan, men sa pa vle di ke ou pa ka fè siksè blan an gen fè a. Ou kapab fè l menm an Ayiti, kote ou ye a. Fò w vle l. Si w pa vle fè okenn efò, ou p ap janm fè l. Fòk nou fè efò, fòk nou retire kò nou nan sa n ye a. Kite Ayiti pa vle di w ap kite mizè pou sa. Mizè fini. Mizè w fenk ka rekòmanse. Fenk ka rekòmanse. Ok? E m pa vle fè pèsòn pè. Ou gen ide w vle kontinye a ide w, kontinye a ide w. Antouka, mwen toujou la pou m pale an fason pozitif, pou m moutre nou ki sa k gen deyò a, se bi ti show sa. E avan ke menm fini, m ap mande nou silvouplè, pataje l pou mwen. Menm lè l pa pou ou, show sa li gon moun li pou li ye. Pataje l, abòne avèk chanèl sa sou YouTube. Abòne l, pale yon moun de li. E slogan an kounye la, li pa youn ke lòt, ke se Ti Bondye Show li ye. Nan moman sa m pa kwè gen yon show ki pi cho ke show sa. E m bezwen èd nou pou ede m fè l avanse pou n fè edikasyon youn lòt. Yeah, se edikasyon nou n ap fè. E m konnen ke m kòmanse show anglè a, l ap vini. M vrèman pa gen tan, men m ap fè tout sa k posib pou m ba nou l. M pral ba nou dezyèm kou anglè a. E m panse ke dezyèm nan sa l ap ye, se m ap ba nou nimewo yo, kòman pou n di nimewo yo an anglè. Sa gen pou l vini nan lòt videyo m ap fè a. Ok? Pataje l, abòne, epi tou, e ban m yon ti like nan YouTube si ke w renmen l. Ban m yon ti like silvouplè. E fè lòt moun jwenn aksè ansanm avè l. Se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Mèsi anpil dèske w te ban m ti tan sa, ou te tande ni e videyo sa jiska lafen. Mèsi anpil e sipò w vle di anpil pou mwen. A la pwochèn.